Música o producción, promocionarte es lo que cuenta. Llámanos al 809 420 2762. Hola amigos, ¿qué tal? Eric On TV ya está al aire. Un programa muy divertido, con entrevistas, historias reales, videos de aquí, de allá y de todo el mundo. Además, consejos, tips y mucho, muchísimo más. Sintonízalo este y todos los sábados a las 11 de la noche, solo por Eric On TV. The best is yet to come. Timoun, menm lè nou wè granmoun yo nan lari a, pa met mask ankò, kowona toujou la wi. Lave men nou souvan epi kenbe distans nou. Pa met men nou nan je, nen ak nan bouch. E men kòk ki veye kòk. Coronavirus, notre ennemi silencieux. Bye bye! Pour mériter l'estime, il ne suffit pas avoir fait des grandes choses, il suffit seulement de les avoir tentées. C'est ainsi que nous donnons toujours le coup d'envoi avec Eric on TV Show, votre émission de prédilection, émission pour la, émission ke w renmen an, e su programa de todos los sábados, e por Telecanal 28, Extovisión, e Telecable Dominicanos, y por Facebook, y también por muchas aplicaciones digitales. Gracias por su sintonía, gracias por vernos, gracias por compartir el video. Estamos de vuelta, señores. Gracias por su fiel sintonía. Que ustedes están en Haití, en República Dominicana, USA, Brasil. Por favor, ayúdanos a promover la cultura haitiana en República Dominicana, porque la cultura es la última cosa que nos queda para promover la paz entre ambas naciones. Bueno, como siempre, en Eric on TV Show hablamos de cultura porque es un programa sociocultural. Hoy tenemos alguien, bueno, alguien que nos representa, los haitianos, que nos representa muy bien. Él es productor, y actor, comediante, músico, etcétera, etcétera. Y con él vamos a hablar de cultura. Bueno, todo el mundo le llama por su apodo, le llaman Tío Feo, pero yo no sé por qué hoy él está con nosotros, pero él nos va a dar, o mejor dicho, a explicar por qué le pegan ese apodo. Mi hermano, ¿cómo estás? Estamos bien, mi hermano, estamos aquí, como han dicho, que estamos aquí para explicarte todo de todo. Y primeramente le voy a saludar a todos que me ven y todos que vas a verme por primer día. Y le digo que no tenga miedo, que yo soy Tío Feo, el hombre más feo del mundo. Y en Haití me llaman Neglet. Finalmente, estamos aquí. Cualquier cosa estamos aquí y no vaya tan lejos porque yo soy un tipo que tiene miedo a la cámara y puede romperlo. Bueno, como te he dicho, podemos como hacer el programa en español. No, no, vamos como hacerlo en español, en creol. Sí, vamos como a ligar de todo, ok, porque somos Podemos hacerlo haitianos. Como tú quieras, porque yo tengo producto en creol y tengo, o sea, por el momento tengo más producto en creol que en español, porque yo empecé en español de mi producción, pero por el momento estoy produciendo más en creol que español, ¿me entiendes? Eso es, por eso fue, usted puede hacerlo como tú quieras. Y tengo el nombre más hecha en creol que en español. Ok, ¿de dónde viene en Haití? ¿De dónde? Yo vengo de Haití, bueno, ¿cómo te digo? Mi mamá es de Jacomel. Jacomel, ok. y mi papá es de la parte norte, Cabo Haitiano. Y yo mismo nací en Puerto Príncipe. Ok. Y me crecí casi aquí. Aquí. Entonces, viniste aquí, ¿a qué edad, más o menos, a qué edad? O sea, yo vine aquí en el año de 2008, eran como 18 a 20 años, no me acuerdo. Está bien, está bien. ¿Me entiendes? Era como 18 a 20 años. Pero si tú ves a mí ahora, mire qué altura que soy. Altísimo. Imagínate cuando yo venía. Era un niño, ¿verdad? Sí. Era un niño. Pero, como le digo, ok, pero tu nombre como real, ¿cuál es? Mi nombre real, yo nunca le he dicho, porque cuando una gente me pide mi nombre real, yo le digo, bueno, ¿pa qué envío que tú le vas a mandar? Porque, para que te pongan en envío. Porque la gente siempre te pide tu nombre real. Pero si tú sabes que yo me llamo Tío Feo, pero llámame por Tío Feo por todos lados. Es que ese nombre que yo estoy vendiendo, pero no, mi nombre real es Wilkinson Camis, por mucho que no sabía. Wilkinson Camis. Wilkinson Camis. Ok, Camis. Yo no sé si hay mucha gente que lo quiere escribir. No, por la primera vez. Es como un poquito pesado, ¿eh? Sí. Pero Tío Feo es más fácil. Sí, es más fácil. Eso llega de una vez a la gente. Ey, no, Tío Feo, a la gente que me ven por una vez, un ejemplo, yo paso por un lado de una gente y no me mira. Y cuando llegue más adelante hay otro que me dice, ¿cómo tú te llamas, moreno? Yo le digo, Tío Feo, y todito se quedan así, se brincan para atrás para mirarme, ¿eh? Y una vez hay una que dice, diache, pero el nombre se pega. Y él cree que yo me voy a poner de vergüenza, yo me pone a reír mejor. No, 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 imagínate. Ya, bueno, no sé cómo, si te recuerdas, como algunas cosas que tú has hecho, como en tu infancia, en tu país, sí, cosas malas, sí, como hacen los niños en Haití, kouman te konn ap fè dezòd avèk granmoun, kouman sere bagay moun, etsetera, etsetera, m pa konnen si w sonje sa. ¿Cómo te digo? Los niños siempre han hecho varias cosas. Sí, travesuras, como llaman ahí, esa como yo soy un tipo que era muy, muy guapo con lo viejo, como que dice, con mi mamá, mi papá. O sea, yo no crecí como, casi mente con mi papá, yo crecí con mi madre, mi abuela. Pero a veces yo me pongo a, si me hablan, yo me subo más de ahí, que no debería. Sí, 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 sí. Y a veces, lo malo, yo nunca he hecho malo. Lo malo es que a mí me gusta beber los cafecitos que han dejado por ahí. Ay, Dios. Y yo lo bebo, después me preguntan, yo, no, yo no sé, ese café. Un cafetero. ¿Me entiendes? Entonces, de ahí para allá, Ay. los viejos cuando hablan, a veces jodan mucho también los viejos, porque te dice esto ahora, te dice eso ahora. Sí. Y quiere que hacen lo que tú ni siquiera poder hacer. Y a veces tú te quillas, tú sabes cómo están los niños, te dan un par de fuetazos y tú como que tú estás, como que tú quieres hacer algo. ¿Tú me entiendes? Como que tú quieres devolverlo de una vez, ¿me entiendes? Ok, hermano. Bueno, ¿cómo? Bueno, se me pasó, ¿cómo? Se me pasó esta pregunta. Ok, ok, esa pregunta como tenía que ser la primera. ¿Cómo te sientes como en un programa, como, hecho para promover la cultura de tu país y fuera de tu país? Tú me quieres decir que cómo yo me siento por el momento. Sí, sí, ese momento. Por el momento que es un programa para promover la cultura de mi país. Ok. Es muy bien esa pregunta, pero nada. Yo me siento muy bien, porque en la República Dominicana es muy difícil encontrar un programa que se promueve la cultura de mi país. Es muy difícil. Porque yo no sé por qué sería que hay algún problema con eso, que la cultura de mi país no, casi mente no funciona aquí. No funciona. Y eso me da mucha, ¿cómo te digo? Pena o como tristeza, por lo menos. Tristeza, sí, porque yo, por eso, cuando yo empecé en la producción, yo empecé en español, para decirte. Y no quería meterme en creol. No, así, así. Empezamos así, como, y luego como cambiamos. Pero después me metí en creol, empezó a como a ligarlo, ¿verdad? A ligar creol y español. Y mi primer video yo he hecho, o sea, mi primer video tienen más de 1 millón de views de otro canal que yo le puse. Y de ahí para allá empezó a colaborar con artistas que ya tiene su nombre hecha. Y digo, bueno, eso está bueno. Y, Dale para adelante. Y me metí para allá. Pero eso es una historia muy larga. Sí, sí, sí. ¿Me entiendes? Ok, ok, ok. Pero me siento muy bien, de verdad que estamos aquí en Eric con TV Show. Ojalá que todo el mundo le tira la Ojalá. Vista. Sí, pa y le tira la vista para que se crece más. Más, sí, ¿Me así entiendes? es. Que se la ve todo el mundo, que, porque Dios sabe todo. Si yo fuera 50.000 gente, yo lo hago yo solo. Para que tú veas. Ah, hermano, gracias. Bueno, hoy en día, ¿cómo tú eres como ese artista, camarógrafo, productor, cómo? Ok, ¿cómo empieza tu día? Porque un día como tuyo, como es algo, como es algo muy cargado, entonces, ¿cómo tú la pasas, si el día? Tú me quieres decir que si yo soy, o sea, de mi producción, si yo soy el todo. Sí, el todo, sí, el todo, como Si yo dice el todólogo, si yo algo es así. El todo, como que digo, desde el primero hasta el Sí, final. Hasta el final. Ok, en mi producción yo soy, es todo, desde el primero hasta el final. Soy, o sea, a veces yo puedo decir a alguien que me ayuden a escribir tal, Dice un tal guión, cosa, algo así. ¿Me entiendes? Pero yo soy el todo. Yo soy que camarógrafo, ¿me entiendes? Editor. Editor. Y yo soy, si yo no salgo, nadie me va a decir, bueno, hoy tenemos que salir obligado, porque tenemos que grabar. Mientras yo no le digo vamos a grabar, nadie. Nadie. Yo puedo durar 2 años. Y eso se desbarató. Todo el mundo se lo olvida, se lo olvida. Pero la cosa es cuando tú estás solo en una producción, eso es un cargo demasiado. No, eso es fuerte. Eso es fuerte. Porque mira, lo estoy viviendo también, hermano. A mí no me gusta decirle al grupo, o sea, si yo tengo un par de gente funcionando conmigo, o sea, que está en el grupo, para decirle, mire, tenemos que entregarle 200 pesos cada uno para esto. Yo lo hago todo el cargo para mí solo. Ahora, si tú fuera una gente que está conmigo en la producción, tú lo ves que yo no tengo cámara, porque antes yo grababa con mi celular. Sí, sí. Y tú ves que, diache, pero estamos grabando con celular, vamos a ponernos nosotros. Toma, agarra esos 2000 si tú quieres y vamos a hacerlo entre todos. Pero si nadie no me han dicho, yo no soy yo que va a decir, hey, No, tenemos no, que nunca. comprar una cámara, que tú tienes que dar 2000. Que... No. No, eso no me conviene a mí. No, no, no. Yo lo hago mi refuerzo, compro mi cámara de 70 a 80 mil pesos, pero eso yo lo hago yo. Sí, está bien, muy bien. ¿Me entiendes? Es un, ¿cómo quiere decirte? Es una carga muy, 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 muy fuerte. A lo que es que no sabía, mucha gente que lo ve, la gente en la producción, que cree que la gente se está brillando, se está brillando, se está brillando, como quien dice. Yo no estoy brillando, yo lo que estoy pasando trabajo. Trabajo, sí. Además, yo no vivo solamente por la producción, yo vivo de mí mismo. Sí, sí, tengo mi negocio, tengo mi profesión. Sí. Y por eso que yo estoy vivo, pero no es por... A mí me gusta la cultura, a mí me gusta la producción, a mí me gusta ser comediante. Es mi sueño llegar a un gran comediante como cualquiera. Sí, con Dios delante lo vas a lograr. Bueno, y si con su permiso vamos a hacer nuestra primera pausa y en breve volvemos para seguir con esa, como ya, entrevista muy entretenido con Tío Feo, pero el nombre real se me pasó otra vez. Wilkinson. Con Wilkinson Camis. Y finalmente no hay problema. Entonces estamos en el primer pausa. No hay problema. Cuando vuelvo, vuelvo en personaje. Ok, en personaje. Ok, mi gente, yes, mi gente, sí, quédense ahí, y por favor, comparte el video, toujou kontinye pataje video paske nou konnen se sèl fason nou kapab ede Eric on TV Show avanse. Eric on TV Show se yon emisyon ki fèt pou voye kilti nou moute isit nan Repiblik Dominikèn. E pataje, bay like, kèlkeswa tip de kòmantè ke ou vle fè a, ou mèt fè l, n ap reponn ou, e pa okenn danje paske kouman, jan ou di a, pa gen moun ki fèt tou konnen. E kòmantè w ka ede m, kòmantè w menm pa panse, si w di yon bagay ki mal, m ap fache. E mèsi bokou, epi kenbe la, epi n ap tounen nan kèlke segonn. Bow. Yes. Hola, hola, soy Valerie de VHO Casting. M ap invite w chak samdi swa gade Eric on TV Show. Y no te olvides de suscribirte en el canal Eric on TV Show on YouTube. The best is yet to come. Gracias por su fiel sintonía, gracias por quedarse ahí. Bueno, estamos de vuelta, Eric on TV Show, su emisión, su programa sociocultural, todos los sábados por esta planta televisiva Telecanal 28. Bueno, Tío Feo, estamos de vuelta contigo. Ahora vamos a hablar de música, comedia, colaboración, etcétera, etcétera. Bueno, mi hermano, como primera pregunta, ¿cómo iniciaste en la música? Es una historia muy larga para mí, porque incluirme en la comedia es una cosa que ni yo no esperaba, porque mi sueño no era artista. Mi visión era, mi sueño era que yo seré un agente público, pero no era como artista o alguien, no es de que diputado presidente, pero alguien conocido, pero no es por la parte de la música. Pero me metí en esta área porque era una vez que yo no tenía trabajo y no tenía nada que hacer. Y tenía un amigo que se llama Toussaint y él brega con vaina de cámara, con producciones. Y yo le dije, bueno, una vez tenía una tablet y vaina, yo, ¿qué tú crees que si yo me pongo una ropa y empiezo a hacer vaina en la calle? ¿Y tú crees que eso no se pega? Y él me dijo, bueno, cuando venga a ver que sí, pero no estaba muy interesado, pero yo me metí con una ropa viejo, todo roto. Si alguien me vio mi primer video que yo he hecho en español, donde yo robé el motor a un tipo, y eso tiene un pantalón todo roto. Y era algo que yo cogí, no me acuerdo si era harina o algo, y le pongo en la cara como si fuera un viejito, ya tú sabes. Y me metí en el medio. Después que me metí en el medio, vio la gente, me felicita, y que U, que A, digo, ah, no, pero me voy a meter más. Y no tenía celular, pasó mucho trabajo, pero si yo te empiezo a contarte todo, es larga. Bueno, es así porque como tenemos solamente como 55 minutos para terminar. Para terminar. Sí, bueno, Tío Feo, kiyès ki ba w non sa menm, Tío Feo? Ese nombre. Oh, este nombre viene por mí, porque es, para decirte que yo, este nombre me miró yo mismo en un espejo y digo, ese nombre me parecen a mi tío feo. Porque yo a lo primero me iba a poner hablador del barrio, porque yo quería ser un personaje de todo lo que yo veo en el barrio, hablarlo. Pero digo, no. Pero digo yo, no, pero si yo tengo secreto, la gente me van a hablar lo mío. ¿Me entiendes? Entonces no quería ser hablador del barrio porque la gente me van a buscar mi secreto para hablarle. De que yo soy un hablador, la gente va a querer hablar de mí también. Entonces quité ese nombre y quería poner viejo feo o algo así, pero este nombre no me pega. Y una vez me estaba mirando en un espejo, mirando la cara, digo, diache, pero yo sí soy feo. Y me pregunto si en Haití hay los nombres se traduce en tontón, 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 tontón. Digo, si me llamo feo así en Haití, no sé, no le conviene. Hay que como despegarlo con, y yo calculo de tontón y led, digo, tontón led. Y cuando me miro al espejo, esos nombres me pegan a mí, directamente tío feo. Bueno, y a la música, dice cómo llegaste a la música, porque eso es la comedia, ¿verdad? Pero, yo hago videos de comedia, pero a veces yo me metí como en hacer parodia. Ok, ok, ok. Es como una música, pero es parodia y tengo mente de hacer par de, o sea, un disco, pero no es de que va a ser un disco normal, como si fuera una música profesional, que es una música comediante, pero tal vez pasa como una música profesional. Sí, sí. Y yo hago mi carnaval, como el año pasado yo hago un carnaval que que el título es Tout moun mawon. Tout mawon, wè, wè, wè. Wè, se Mathias, Mathias, lòt moun ankò, wè, m wè li byen bèl. Y por el momento tenemos otro que se llaman Hueleley en este año. Muy bien. Hueleley, el carnaval de este año va a ser Hueleley, es el título. Ok. Pero como tú vives bien de la comedia, porque como yo veo, ok, tú no andas a pie, entonces como tú tienes como el negocio, pero como tú vives bien, como aparte de la comedia, tú vives bien, bien, bien. Ok, es una pregunta muy, muy, muy perfecta y muy escuchable, y yo le voy a decir. Yo vivo bien, gracias al Señor. Amén. Y gracias a todos que me siguen, gracias a todos que me ven y que le dan un like a mi video, que le comparten. Y yo vivo bien, gracias al Señor. Solamente, no es solamente en la parte de la comedia, de todo mi, o sea, de todo mi parte, yo vivo bien, porque soy un profesional electricista. Muy bien, ok. Y yo trabajo en proyectos, en muchos proyectos. Y tengo, gracias a Dios, no ando a pie. Como quien dice, tengo un tema que viene que dice motor et motor. Entonces, puede decir, puede ser un carro viejo, sí, pero no ando a pie. No ando a pie, yo ando finalmente en mi carro. Yo vivo bien, gracias a Dios. Ok, men kounye a, ok, te sientes más comediante que músico o más músico que comediante? Bueno, esa pregunta yo no le llegué bien, pero yo te la voy a decir. Yo siento normal entre los dos. Ok, porque comediante no soy y músico no soy. Pero yo quiero ser como famoso, como te dices. Como que sea. Pero quiero ser, me gusta la cultura. Muy bien. Bueno, ok. Hablamos como un poco de futuro. Ok, ¿dónde, cómo tú quieres llegar con la, como con la comedia, con la música? ¿Dónde, cómo tú quieres llegar? Eso no tiene límite. Para llegar, no tengo que darte un límite para llegar. Solamente yo quiero ser un hombre que se ponga, ¿cómo te digo? Algo de mi camino que todo el mundo lo puede mirar y puede usarlo como si fuera una ayuda para cualquiera. Ok. Un ejemplo, yo me puedo poner, voy en mi país y cojo un pedazo solar y empiezo a poner, a construir. Ok. Que todo el mundo va a vivir de los trabajos que hay, de eso, de eso. Y aquí también tengo un proyecto que tengo mente de ponerlo, que es publicidad motor. Que eso, si usted ve, yo te lo puedo mandar el video. No, sí, sí, sí. Que yo tengo un motorcito que ya yo lo tenía preparado en la calle. Y eso lo quería hacer una compañía para ponerlo en la calle. Empecé con una, pero quiero tener como cinco a lo primero. ¿Me entiendes? Porque sin la publicidad no hay negocio. Mucha gente no lo entiende. Además, mi paisano no lo entiende que sin publicidad no hay negocio. Porque tú has visto en YouTube, todo el mundo tiene... Tú más ves una publicidad en español, boricua, por todos lados. Pero en creol es muy difícil encontrar Sí, súper difícil. una música, o sea, como publicidad. Eso es lo que no entiende en mi casa, que sin publicidad no hay nada. Entonces yo quiero poner una compañía de publicidad en la calle, que si tú tienes un programa, si tú tienes un cumpleaños, tú quieres hacer que la gente de tu barrio entiende que tú tienes un programa, un negocito o algo, y eso yo lo hace pasar por mi publicidad móvil, ¿verdad? De publicidad móvil, sí, así se llama esa cosa, sí, muy bien. Sí, muy bien la idea, sí, te felicito. Pero eso yo lo hago, no es porque yo no lo podía hacer en mi carro, yo no lo estoy haciendo por hacer. Yo lo estoy haciendo es para poner un negocio que no tiene en el país. Tú ves, hay gente que hagan publicidad en el motor, pero no es como yo lo hago. Yo voy a hacerlo, ok. En mi motor yo lo hago que tenga dos bocinas atrás y yo hago que tenga un gorrito adelante, porque hay motores de tres gomas que tienen gorro, pero yo no lo hago así. Son dos gomas y yo solda mi hierro y todo eso y lo pongo normal, que cuando tú lo ves tienes que mirar obligado. Eso va a llamar la atención. Va a llamar, para llamar la atención. Entonces, esa compañía, desde que tú ves un motor así por toda la parte, es mío. Ok, e ok, hablamos como un poco de tu producción. La gente como que están en tu producción, ya que sea mujeres, hombre, como se ki yo chwazi yo, como, cuál es el criterio de, sí, que tienes para escoger, sí, como a tu talento? Ok. El criterio. Esa pregunta, ¿cómo te digo? Yo le entiendo como tú me quieres decir que si la gente que yo tengo, ¿verdad? Sí, esa es mi producción, sí. Y cómo yo le hace llegar en mi producción fácilmente. Ok. Mi producción no es una producción pública. No es como que tú crees que cualquiera tiene una producción que dice Tío Fe Producción. Yo no tengo Tío Fe Producción. Antes yo le pensaba así, pero ahora tengo Tío Feo Video. Video. ¿Me entiendes? Que yo tengo Tío Feo Video. Video. No es que tú me vas a llamar, que tú me vas a decir que, que yo tengo un video para hacer, Tío Feo, que tú eres una producción. No, yo no hago eso. Ok. ¿Me entiendes? Yo no tengo una producción público. Yo le presento, te veo, parece una actriz, y yo te dije, hey, ¿tú eres actor? Me dijo que no. Te dije, ¿a ti te gusta participar en una producción o video o algo? Usted me dijo, bueno, no hay problema. Yo, pues está bien. Yo soy fulano y me gustaría que tú me participes en mi video. Muy bien. Así, si te acepta, te acepta. Si no te acepta también, amén. Amén, es así. ¿Me entiendes? Pero hay mucha gente también que me llegan. Yo lo acepté. Aunque a veces tú le ayudas a la gente, después te salen. Sí, como son, ¿Me entiendes? La parte Pero yo fea no me de miro, ellos, sí. Yo no me miro en eso, yo me miro para adelante. Adelante, De que mientras uno ayuda, así que uno va más para allá. Así es. ¿Me entiendes? Bueno, en la música, en la comedia, bueno, no sé cómo, si hay algún artista extranjero o haitiano como, de que te gustaría, como, hacer un, como, o que hacer una colaboración con ellos. Uf. O si has, como, o si has hecho colaboración con gente aquí o de Haití. Sí, yo he hecho colaboración, o sea, con gente aquí. Como te digo, yo tengo colaboraciones con El Comando, Pachuco. Muy bien. Y una vez yo tenía un Freddy Combe en una parodia que yo tengo que dice La vaina pa' cuando. Y eso es para mí, era un, o sea, ¿cómo te digo? Yo en ese día yo no sabía cómo ponerme. Aquí frente a Feli Combe. Era muy alegre. Una estrella, sí. Y en Haití tengo la colaboración con Jeff Tuawa, tengo la colaboración con Malpugán, para mí, con mucha gente más. Y Bagraví, tengo muchos amigos famosos que es de allá, ¿me entiendes? Pero para continuar a hacer colaboración con ellos, era, para mí era un éxito. Me gustaría mucho hacer colaboración con todo el mundo en el mundo, con el mundo entero, Pero hasta con Barack Obama. Pero y con dominicano. Ah, ok, ok. Aparte de Pachuco. Aparte de Pachuco, bueno, ¿cómo te digo? Bueno, no me acuerdo, pero yo he llegado a muchos artistas, pero no es de colaboración. Yo he hablado con ellos, tenemos una relación de hablar y algo, pero no es, todavía no he tuvo chance para hacer una colaboración de video y algo. Pero hay artistas que yo hago fotos y tenemos mediante relaciones de hablar por WhatsApp y eso, pero todavía no tuvo chance para hacer colaboración de video. Bueno, y, ok, ahorita como me dijiste como que tu tema sería Wai Wai o Wele Wele. Welele, Welele, o sea, ese es mi próximo carnaval que vienen de este año. Estamos haciendo refuerzo. Se va la ola, casi mente se está llegando el febrero, porque eso debería estar ya como en la calle, ¿verdad? Pero en las emisoras. Como está la cosa por el momento, la cuestión de coronavirus, mucha gente lo sabe, que eso estaba, ya tú sabes, y yo cogí tarde. Y todavía no he entrado en el estudio. Estoy tratando de entrar el sábado, el domingo, si tuvo tiempo, si tuvo chance, para ver si el primero de este mes o en este mes, Antes de terminar este mes, sí, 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 antes. Para soltarlo. Ok. Un carnaval que se llama Welele. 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 Ya, you know, na welele. E lo esperamos aquí en Eric on TV Show. Tout jounen nou nan welele. Haiti Show, tout jounen nou nan welele. Bon, non, se on bagay konsa. Ok. Bueno, ok, pero como, ok, en comedia, ok, en qué tema que está trabajando? Porque como, creo que yo vi la última vez, como, ah, como, donde mataste como a una hija suya en una comedia así, con magia. La última vez yo tiré un video así, que es un video de que los niños, chulo, chulo, sí, sí. De que los niños no escuchan y no hablan la verdad. Entonces, lo que pasa con los niños así, y también a los viejos que piensan solamente en lo malo, porque para hacer la cosa correcta tiene que ser un malo, para que no es así. Y eso era un ejemplo para todos que lo ven. Y si tú lo ves, tú no lo vas a decir que está malo, porque hay un ejemplo para los dos. La hija es mía, comió el pan y no me quiere decir que sí fue ella. Sí fue. Y yo le pregunté. Entonces, como ella me dijo, fue allá atrás que cruzó una loca, que siempre come lo mío, que roba lo mío. Yo digo, bueno, hoy yo no voy a estar en eso. O la loca deja de estar robando, o deja de estar comiendo lo mío, o yo, los míos se quedan ahí. O yo la mato. Y lo bueno es que yo, que está bueno en el video, cuando yo le dije, bueno, esa loca se va a morir, y la tipa me miró y la hija me dijo, bueno, está muerta la rata, el ratón. Yo, bueno. Bueno, vamos a hacer una pausa. Y huyó. Y tengo mucho, mucho video más que se viralizado. Aún la gente no dio cuenta que era yo. El video de que fue Moreno. Es un video de inmigración que yo he hecho. Y cuando llegue, la tipa tiene una vaina roja, una blusa roja así. Y voy cruzando, ¡fuap! Y es, salut, demoiselle. Y me miró así, ¿y qué fue Moreno? Y yo le dije, no, oh, yo pensé que era una haitiana. Y m panse se yon ayisyèn wi, m t ap di w pi devan gen yon imigrasyon, epi l di, woy, ki bò l ye la? La ou ye la? M di, woy! Epi se konsa. Oh my goodness. Epi l kouri dèyè m, epi m kouri. E m gen anpil lòt videyo toujou m fè, non. Wè, wè, wè. Kolaborasyon avèk Team Madada, m te fè yon bèl videyo pou kowonaviris la. Malgre m wè moun yo pa tèlman ret sou li, men se yon videyo ki vrèman bèl, ki pote anpil egzanp. E paske m te wè atis la, m te jis bezwen al pote boure sou li. M te tèlman kontan lè m wè atis la m ap vini, m pa t panse se atis la m t ap jwenn nan lari a. Epi m t ap mache ak yon lòt patnè, epi m di, woy, se tèl atis wi. Epi li di m, woy, se li menm wi, se li menm. Epi m di, ok, atis la, m ta renmen fè yon foto avè w. Atis la di m, o, pa gen pwoblèm non, ba. Epi m di, misye, kenbe m mwen fè yon foto. Epi pandan m pral anbrase atis la pou m fè yon foto, atis la tou lonje yon santimèt rap, li di 1 mèt 50. Epi e pwent mèt, e pwent santimèt la m kenbe. Kounye a m oblije kanpe ak pwent santimèt la, atis la jis lòt bò. Epi m fè sa, mwen sa. M oblije fè foto a paske ay, e pou kowonaviris, paske epòk lè sa pa t janm, kowonaviris potko janm ale. E te fè ok, ok. E kowonaviris jiskaprezan li an vi e m ta swete tout moun k ap gade m e ki konprann mwen, mesaj sa se pou nou menm. Lave men nou, pa neglije mete ti kach nen nou, kèlkanswa jan l ye. Ou Ayiti oubyen kèlkonk kote ou ye a, pa neglije fè l, paske pa di Ayiti pa genyen l, Ayisyen pa genyen l, pa di sa. Mezanmi, se nou pou pwoteje tèt nou. Si mond lan genyen l, m pa kwè se sèl grenn Ayiti ki pou pa ta genyen l. Sa ka rive nou pa gen fason pou nou detekte sa, men nou genyen l. Amen. Así es. Bueno, e nou pral fè dezyèm poz nan emisyon an, epi n ap tounen pou nou kapab kontinye avèk entèvyou sa, e paske nou rete yon ti kal tan. Nou pa gen anpil tan e n ap tounen touswit. Mezanmi, rete la e comparten el video. E gracias por la sintonía. E los amo mucho, mucho, mucho. Quédense ahí, no se muevan nadie. Nou Ayisyen n pa ka frèt, nou toujou cho. Nou te cho pou n pran endepandans. Se sa k fè nou fete plis ke 200 zan pou sa. Nou cho paske n gon solèy cho ki fè n tounen yon peyi twopikal, menm jan ak Sendomeng. Nan Sendomeng, toujou branche Eric on TV Show. Tele, kanal 28. Ret branche, toujou branche emisyon sa. Emisyon sa pale de mwen, li pale de ou, li pale de nou tout ki sot Ayiti. Li ouvri yon gwo fenèt Sendomeng ki vann nou on lòt jan, ki vann nou bèl, ki vann nou bon, ki vann nou santi bon. Branche, m vin di sa. Nou tounen, nou tounen nan emisyon Elikon TV Show e mèsi paske ou rete, mèsi paske ou toujou rete la, ou pa deplase e mèsi tou paske ou pataje videyo avèk zanmi ou, avèk tout gwoup ou ye, tout gwoup ou ye. Ebyen, nou remèsye ou epi nou di ou se sèl fason ke ou menm ou kapab ba nou love la e pataje videyo yo epi ba nou ti like epi kòmante etsetera etsetera. Bon, nou tounen avèk Theopheo e Theopheo e Nou pa konnen èske, kòman èske ou, e, kòman siyas, e, kòman, ok, si ke ou konn konpoze mizik pou moun, oubyen komedi pou moun, oubyen ou konn ekri pou moun. E, mwen poko fè sa. Bagay sa yo mwen poko fè yo. Bon, menm pou tèt pa m, prèske m pa tèlman, afè panse ekri a menm, se pa yon bagay, si m te gen talan pou sa, m t ap gentan lwen. A vle di, panse ekri, malgre tout sa m fè yo ki ban m vizibilite m genyen. Wi, se ide, se ide pa m yo ye. Men, se pa yon bagay mwen tèlman tolere pou wè m ap, m gen dwa gen plizyè, m gen dwa di w, m gen tit bagay si m ba w yo, w ap nèke pwop ekri yo ale. Men mwen se yon nèg ki gen pwoblèm avèk panse pou m chita pou m ap ekri yon kaye, jan m wè anpil moun ap fè pou ap ekri chak jou, chak jou, chak jou. Ou konprann sa m vle di w la non? Wè, e, ok. Ok. En la música, e, ok, oubyen nan komedi a, e, no sé, cómo si te identificas como una, cómo, ok, como un artista en Haití, e, cuando, como tú estás cantando, oubyen kòman si w idantifye tèt ou, e kòman tankou youn nan atis komedyen ayisyen yo, kòman sa k pase yo tankou Jesifra, Papa Pyè, Piram, etsetera, etsetera. A kiyès kòman ke w wè, kòman ke w plis sanble oubyen de ke w ta renmen imite, yon bagay konsa? Bon, lè m t ap vin sou platfòm sa, mwen pa t vini pou m te imite pyès moun, men finalman, nenpòt, mwen twouve pran pèsonaj sa pèmèt, sa fè mwen gen 3 pèsonaj prèske, yon pèsonaj nòmal, epi yon pèsonaj an granmoun, epi m vin twouve pèsonaj sa ki se, ki m di, sa e dènye pèsonaj mwen, m p ap chèche pèsonaj ankò, depi moun yo renmen l, m ap tou ba yo l. E finalman, lè m te pran premye pèsonaj mwen, gen moun ki wè l, yo di, woy, gad kòman l sanble a Tonton Nò. M te vrèman sezi lè yo te di m sa, paske m pa t antre nan domèn nan pou m te imite moun, m te vle vin avèk pwòp pèsonaj mwen. Se rezon k fè ou wè m te vin avèk jan de pèsonaj sa yo isit an Repiblik Dominiken, paske m pa t jwenn jan de pèsonaj sa yo isit. W ap jwenn yon pèsonaj granmoun isit ke te kote moun nan gon fo cheve, moun nan gen dwa gon fo kalbo, mwen menm mwen kalbo, pèsonèlman, si w ban m yon zoklo l ap tonbe nan kràn tèt mwen. E m pa gen okenn fo cheve m pral retire, tout afè m nòmal. E lè m vin pran pèsonaj sa ankò, m gon kote m desann m pral jwe yon videyo, epi m tande gon moun ki rele Bègòm! Lè m vire gade, l di, woy, m konn se Bègòm wi! Epi la m wè m genlè sanble avèk yon moun. Moun, ok. Ou konprann sa m vle di w la non? Men m pa t vini pou m jis pou m te imite pyès moun. Jiskaprezan. Ok. E los videos, como? Donde, como? Ok. Ok, en qué sitio lo realizaste? Porque como yo vi como que, como, no sé cómo si es un, como en los batalles, no sé, porque los videos tuyos. Mi video se realicen, como te digo, m fè video m nenpòt kote. Men pou le moman kounye a, mwen vin pran pèsonaj sa, m vin ap analize game nan, kankou m vin ap analize kilti a, èske moun yo plis renmen vi andeyò a oubyen vi lavil la? Paske vi lavil la enpe difisil tou. Pafwa konn ap fè efò pou bay moun yo pwodui a, moun yo pa menm ba l sans li, yo pa menm ba l valè l menm. Epi poutan, ou fè anpil efò pou ba yo l. Epi yon bagay yo pa konprann, lè w ba yo yon videyo andeyò, se youn nan videyo ki te ka pi fasil, ki te ka gen mwens depans e ki te ka pa yon pwoblèm. Men si se li yo renmen, mwen menm okontrè li pi bon pou mwen. Ou konprann sa m vle di w la non? E finalman se youn nan rezon ki fè m ap etidye e tout moun, tout fanatik mwen yo pou m wè a kiyès yo adapte yo pafwa. Ki plis, ok. E gen yon moun ki gen dwa ap gade m, ou di kèt, misye pa gon pèsonaj fiks. E pa paske m pa gon yon pèsonaj fiks non, paske m poko ka jwenn sa pou m adapte m avèk moun yo. Ou konprann sa m vle di w la non? M jis ap pike, ap pike, ap pike pou m wè ki manje k ap gonfle yo. E manje k ap gonfle yo a, se yo menm m ap ba yo pou yo ka pa manje anpil. Men y ap renmen l kanmenm. Ou konprann sa m vle di w la non? E nan, kouman, e ok, nan pwodiksyon an, e konbyen moun ou menm ou genyen an jeneral, e m di ki fiks, ki fiks? Ok, ok, ok. Pwodiksyon an se mwen menm. E finalman mwen gen yon nèg, e mwen gen patnè sa mwen di w ki se Toussaint ki te kòmanse avè m depi a zewo. E ki toujou swiv menm tras li te kòmanse a. E malgre pafwa li konn fè ti retrè paske li pa, li konn vle dekouraje pafwa, men m toujou ba l ti bèk, m toujou ba l ti bòtche li epi nou avanse. E men finalman, jiska prezan mwen poko ka jwenn yon vibe nan men youn nan moun mwen yo dirèkteman jan m bezwen l lan. Paske m se yon nèg ki vrèman strik. M se yon nèg ki disipline oubyen, wè, wè, sa. Si m ta gen yon aktè, yon aktris, monchè, e kòmsi swa gen moun k ap panse tout aktè, aktris mwen yo, tout, osea, tout aktris mwen yo finalman, fi yo, tanbyen aktris yo tou, m se yon nèg ki vrèman jalou pou ni aktè m ni aktris mwen. Sa pa di ke ou pa ka al jwe videyo avèk nenpòt aktè, aktris, avèk lòt moun, lòt pwodiksyon. Men, fòk bagay yo fèt sou disiplin. Ok. Gen moun ki di kouman, Théophile kouman se yon moun ki renmen de fè stil sou moun, pran pòz, kouman pran pòz, kouman de se number one, e gen moun ki di sa, ou renmen kale kò sou moun. Ey, ey, kesyon sa, se yon kesyon, se yon kesyon m t ap tann avan. Paske m konnen w p ap pa rive sou kesyon sa kanmenm. Gen moun ki di sa. E finalman, m pral ba w yon senp ti bagay. Sa pral depan, m pral di w de bagay epi m p ap bezwen pale anpil pou moun yo konprann. Ok. Sa pral depan de moun ou ye a. Moun ou ye, ok, ok. Epi, èske lè w te ekri m pou te, pou nou te, pou m te rive kote m te ye a la, kisa m te di w? Bon. Ki stil m te fè? Pa gen stil. A vle di, e sa pèp la pa ka konprann. M ap di anpil moun sa jounen jodi a, e mwen pa ni anlè, m pa ni anba. M jis nan mitan. Yeah, yeah, yeah. E pafwa, m pa bezwen fin esplike tout moun, mwen menm, e ki kote m ta renmen rive, men poetèt mwen pa ka rive. M oblije mete l kote l ka rive. Yeah, wè, se sa. Ou konn sa m vle di w la, non? E finalman, sa m ap swete anpil moun, ki vle di ke m pran pòz, m sesi, m sela, pafwa, men ki fèk fè yon atis kapab pran pòz. Jounen jodi a, w ap fè yon entèvyou, w ap wè gen anpil moun, e ou gen dwa ekri yon atis, ou di, a m ta renmen vin entèvyou, l ap pran pòz, l ap fè, l ap di w bon, li pa gen tan, li pa bagay. Epi gen yon lòt menm k ap ekri w, k ap di w, monchè, Eric, m ta renmen. Non, chaje sa, Ou konn sa m vle di w la, non? A di kidonk, w ap toujou jwenn sa. Men moun sa k ap ekri w la pi fò, se paske l poko rekonèt ou frè m. Paske l poko konnen w. Paske gen moun mwen bay chans nan lavi m, kankou, menm jan mwen menm yo ban m chans tou, kankou m gen anpil lòt atis m kolabore ansanm avèk yo, ki ban m chans mwen. Men finalman, gen anpil atis tou, ki mande m, atis k ap vini kèlkonk, m ba yo chans yo. Men pafwa, ou konn fin bay chans lan, aprè, ou di kèt. Ou regrèt. Si m konnen m pa t fè l, paske moun sa pa mache nan liy li ta dwe mache a. M konn gen moun ki konn soti Los Alcarrizo, ki vin jis la Villa Carmen nan pati este a. M gen moun ki soti Santiago, k ap lwe machin, k ap vin la nan lakou lakay mwen, k ap vin wè tiyo fè yo, k ap vini pou yo rekonèt tiyo fè yo. Men finalman, moun sa fin rekonèt ou, e kòmsi li twouve ke li te vin, li te jwenn ou swa, moun nan gen dwa panse lè l t ap jwenn ou, li t ap jwenn ou finalman sou yon gwo batiman oubyen sou yon, mwen nan, e finalman, ou jwenn mwen, lè w vin, ou vin jwenn mwen nan lakou lakay mwen, pa vre? E, ou pa sipoze jwenn mwen nenpòt, ki jan w ap jwenn mwen? W ap jwenn mwen ak yon ti bout pantalon, m just poze m, dayè, lakou lakay mwen, lakou lakay mwen pa yon lakou ki kòmsi, ki bò lari, se yon lakou, fò w pase plizyè baryè pou w antre. W jwenn mwen byen alèz. Men sa pa vle di ke ou jwenn mwen raz. Ou konn sa m vle di w la non? E sa vin pèmèt ke m vin retwouve anpil ti atis k ap vini depi fò w pa tèlman bat pou yo rekonèt ou. Paske ou wè moun ki rekonèt ou a, li pa ba w valè ke ou merite a. E sa vin fè ke m plis anvi viv avèk moun ki lwen m ke moun ki pre m. E m wè Fantom te di sa nan yon ti videyo, se youn nan ti videyo ke m renmen anpil. Se pa poutèt m vle lonmen non l non, men videyo a vrèman fè m plezi. Li fè w konprann ke lè w atis moun pa sipoze wè w souvan. Sa vle di kidonk, si yon moun ta di m ap fè stil e manti. Paske yo pa ka di yo wè m fè videyo pou kò m, m fè videyo avèk anpil kolabore, m fè videyo avèk anpil lòt ti jèn atis. epi anpil lòt moun tou, anpil lòt gran atis tou. Ti Madada, Vag Lavi, Lòt, e Malpougra, Anpami, Jeff 3. M fè videyo avèk anpil moun. Ok. Y casados, con hijos, cómo, y vive en pareja, cómo, o tiene alguien en tu, cómo se llama, en tu vida? Ouh, gade yon kesyon, gade yon kesyon, gade yon kesyon. Kesyon an lou. Oubyen èske w ap chache? Kòman, kòman di koze a, kòman di koze a? Si eres casados, tienes hijos o bon, tú vives sola o cómo, o finalman, Finalman, m panse yon mo di, yon pawòl di anpil bagay. M gen timoun. M gen timoun, ok, ok, wè. Sa a nou pa kache, se yon benediksyon gran. Wi, m gen timoun, m gen 3 timoun. Wè, wè, wè. Epi manman m, papa m, tout moun ap viv. Ok. Ok, kisa k ka fè yon fi damou Théophile? E kisa k ka fè Théophile kòman damou yon fi tou? Woy! M gen lenpresyon ke fi yo pa fin renmen m menm, m panse si yon fi rive bò kote w pa prale non. Pase m gentan konn sa. Pase sa k fè sa, nèg lèd se vre, men nèg gen sa k rele yo, gen sa k rele tèt lakay li, e pa nèg ki kòmsi konpòte mal avèk fi. Ou konprann non? Finalman, mwen menm, yon fi, pou m damou w, pou m renmen w, fòk, finalman, fòk premyèman ou pwòp, fòk dezyèmman ou respekte, epi fòk twazyèmman ou pa yon moun ki renmen diskisyon, ki renmen vwazen vwazin, ki renmen pil moun. Kòmsi ou konnen, lè medam yo nan antre soti, fòk ou se yon moun ki nan sans mwen. Yeah, ki apa, yon moun ki apa. Ou pa yon moun ki kòmsi ki pa sou rezo tou, paske m pa renmen moun ki sou rezo. E finalman, ou wè moun nan sou rezo tèlman, e sa konn pwouve ke moun nan konn vin nan menm nivo avè w, nou youn vin pa respekte lòt. Ou konprann sa m vle di w la non? E sa vin pèmèt ke m se yon nèg ki konsa, w ap wè ke m di w m gen timoun, ou pa janm wè ni mwen menm, menm sou stati m li difisil pou wè yon timoun mwen oubyen m di w bon sa se madanm mwen. Bon, finalman m poste anpil fi tou, pa gen moun ki ka konnen dirèkteman. Konnen kiyès egzakteman. M gen dwa pase nan lari a la m fè foto a yon bèl fanm epi m di kèt, gad yon fanm mesye, fanm sa e li k pral fè madanm marye m. Ou konprann sa m vle di w la non? E ou pa ka konnen kiyès ki madanm mwen, kiyès ki madanm. Sa vin rann kont, e lè m poste madanm mwen, pa gen moun ki ka konnen. Ok, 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 ou patisipe kouman nan yon mizik, e ah non, e nan yon feyton avèk Flo, e The Flow Production, e de kote ou jwe wòl, kouman, yon kretyen, etsetera, etsetera. Bon, èske vrèman vre, e kouman, ke w kretyen oubyen kouman, oubyen kouman, oubyen ou se yon moun k ap frekante legliz? Ouff! Non, paske kòm non wòl la, non, ou byen jwe l. Ok. M se youn nan moun ki jwe wòl sa etanke yon frè legliz, men mwen jiska prezan m se yon nèg ki, malgre m fèt nan legliz, m grandi nan legliz, apa bò de grann mwen, men jiska prezan m poko gen yon liy dirèk. Men m konnen ke m se youn nan nèg k ap mouri nan bwa Bondye, paske m se youn nan nèg ki respekte liy sa. Anpil, paske m konnen vrèman depi m piti, e depi m fèt, e sa ki, sa yo rele e Bondye a, li egziste. Li egziste. Bon, e, ok. Bon, ok, ok, nou, kouman, ok, nou t ap pale de Flo Production, e, ok, e, gen moun ki di Flo se yon nèg, kouman, e, ki, kouman ki mal pale avèk aktè l yo dèfwa, ki renmen rele, kouman, e, nou ki nève souvan. Kòm ou menm ou jwe avè l anpil, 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 sa w ka di nou de sa? Bon, pou m byen di w, mwen menm avèk Flo, nou kolabore, men nou pa yon, nou pa kòmsi youn anndan pwodiksyon lòt. Men nou kolabore, nou se youn nan nèg ki djeba byen. Pafwa, ou gen dwa wè nou fè yon semèn nou pa pale, ou konn di kèt, nèg sa yo genlè, e pa, non, nou pa gen okenn pwoblèm. E finalman, se konsa nou fonksyone, men m pou, bon. Sa k fè m pa ka di w Flo pale mal avèk aktè aktris, m le menm pou mwen tou. E mwen, nou poko rive nan yon nivo pou l ta di m fè yon bagay pou m ap fè l de ou twa fwa. De ou twa fwa, ok, an wè, wè, wè. Sa vle di depi m devan kamera, m deja konn tout sa pou m fè e tout sa l ap gen bezwen yo, l pa menm bezwen di m fè yo, m gentan konnen pou m emanye tout bagay. Sa vin pèmèt ke m vin pa wè defo l tèlman. Ou konprann sa m vle di w la non? E m pa ka di w okenn defo de Flo paske sèlman nou konnen nou djeba byen, pafwa nou bay ti blag lougawou nou, pafwa nou pale kòman nou pral fè ti krèy nou. Wè, wè. An palan de krèy, ou renmen bagay sa, èske... Non, ou renmen l oubyen ou fè l deja? Non, non, se yon sòt de pale. Se pa paske nou vin pran l kòmsi yon slogan, kòmsi se yon bagay. Se yon bagay nou di l pou di l. Wè, wè, di l pou di l. Men pa paske nou fè l, oubyen se sa nou renmen, se sa nou vle, non. Jis nou pran afè krèy la, nenpòt ti bagay, ti welele, nou di kèt, gad on krèy. Wè, non, se yon bagay konsa. Wè, men, ok, kisa Théo Ferro kapab repwoche tèt li? E kòman? E, non, kòman se yon moun, kòman, e, m di ki neglijan, e, kòman ki renmen moun, e, kòman ki renmen ba moun mato dèfwa, etsetera, etsetera. Ou konprann? Kòman, e, de kisa ou ka repwoche tèt ou? Bon, e, finalman, m ka repwoche tèt mwen. Nan ki sans? Paske m se yon nèg, m toujou di ki dwat, ki onèt, m toujou di yon nèg, depi ou gen wi ak non, pa gen kote ou p ap rive. Wè, wè, se sa. E tout sa w vle reyalize, w ap reyalize l. Finalman, sa ka konn pwouve ke lè w vle fè, ou tèlman vle bay wi a an dirèk, epi yon moun gen dwa panse ke se kòmsi se chemen kwochi w vle fè ansanm avè l. Pafwa m konn vle tèlman serye, m tèlman vle ba w verite a, lè m ap ba w li ou toujou panse ke se manti. Men m toujou kwè nan tèt mwen, m se yon moun ki vrèman onèt ak tèt mwen paske non m, m respekte non m anpil. E finalman, e m se yon nèg, m pa ka repwoche tèt mwen de anyen pou de, kidonk, e m pa ka di w anyen, m pa gen mo pou sa. Ok, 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 an nou prèske fini. Rezo sosyo ou, e m di w si yon moun ta, kouman, e m di w vle kolabore avè w, e an telefòn ou, etsetera, etsetera. Ok, pou rezo sosyo mwen, mwen Instagram, e Twitter, ki se Theofer Official, e Facebook, Theofer Official, epi Instagram tou, ou kapab jwenn mwen sou Haiti Show, epi Facebook tou, ou kapab jwenn mwen sou Haiti Show, YouTube, Theofer Official, Haiti Show, ki se de kanal diferan. De kanal diferan, ok. Youn an espanyòl, youn an kreyòl. Epi pou kontak ofisyèl mwen menm ki se kontak biznis mwen ki se 829 721 64 24. Se yon kontak, se yon kontak ki ap la pou l resevwa nenpòt moun a nenpòt lè ou ekri m, 24 sou 24. 24, ok. 829 721 64 24. Ok. Bon, e nou va fè yon ti poz la, apre sa n ap tounen pou nou klotire. Wè, e m di pou klotire emisyon an. Mezanmi, rete la, epi gracias por la sintonía. Hasta, ¿cómo? Hasta esa hora. En breve volvemos para seguir con la entrevista con nuestro amigo Tío Feo. Tío Feo, nèg lèd la. E, si w bliye di nèg lèd la, si w bliye di Tío Feo, ou ka di nèg lèd la. Ou pa bezwen pè, non. Quédense ahí, por favor. Hola mi gente, Rafael Aldoy para invitarle a que sigan todos los sábados a las 11 de la noche por Telecanal 28 el programa de mi amigo Eric Duperón, Eric TV Show. No te lo puedes perder todos los sábados a las 11 de la noche aquí por el 28. The best is yet to come. Wè, e estamos de vuelta una vez más. Bueno, vamos casi, casi estamos llegando al final del programa, Eric on TV Show. E Tío Feo, e bon, e nou di w mèsi paske w te vini la, e mèsi, e nou mèsi anpil. Men, e antes de irnos, Tío Feo, si hoy Tío Feo ta jwenn, oubyen yon moun ta fè Tío Feo kado 1 milyon dola, e kijan w t ap jere l? Sa w t ap fè, oubyen ki ide, kouman, e ke w panse ki te ka vini nan tèt ou anvan? Dakò, 1 milyon dola nan men w. Eric, Eric, si w gen kèk ti bagay pou mwen, ou pa bezwen ap pase akote. Tou di men ni epi, ay gen twòp vizyon, gen twòp bagay ki pou ta regle. Finalman, e gen de bagay. Premyèman, ki se, e yon, bon, 1 milyon dola, yon dola, dola US la ou di m wi? Wè, wè, bon dola. E premyèman, e se jwenn yon kote, se fè yon kote ke m kapab rete, m kapab stab san pwoblèm. Epi dezyèmman, se yon biznis. Epi twazyèmman, si toutfwa gen posiblite, ede. Wè, ede, wè, wè. Ede ak moun ki pa kapab, oubyen fè sa k gen pou fèt, sa k ta dwe fèt. E se youn nan bagay ki enpòtan, lè w ede moun, e lè konsa tou, se kòmsi se yon lajan w gen ki sere. Epi, sere ladan l tou, mete ti kòb mwen labank pou si demen si m tonbe pou moun pa di kèt, li te gon milyon dola, l ap fè tenten, fè grimas, pran pòz bay moun kòb, men kounye a la li kouche, li pa ka jwenn menm moman. Ou konprann mwen non? Sa vle di kidonk, e se youn nan rezon ki fè si m jwenn yon milyon dola, gen anpil bagay ki pou fèt. Ok. Donk, e Théophile, kòman e kòm ou te leve nan, e kòman, nan legliz, ou pa konnen si gon vèsè ke w renmen anpil, si gon chante levanjil ki fè w anpil plezi. Mwen di w sa, eskize m wi, eskize m wi, mwen di w sa, se paske grann mwen, lè m te piti, m di w m pa grandi Ayiti prèske. Ah, ok. E lè m te konn al legliz, m pa kwè m te ko menm konn sa m t ap di. E finalman, depi m vin isit, m pa konn sa k rele al legliz, sèlman m konnen, m konnen mèsi Jezi, e mèsi Papa Granmèt, epi amèn. Ok, Théophile, ann pale de lanmò, paske bon, depi gen lavi gen lanmò. E Lanmò? Non, afè lanmò a li, sa se yon lòt pè de manch. Si w ta rete 24 è tan Théophile, pou mwen e pou mouri, yon jou ta, yon, ki jan w t ap viv grenn jou sa a ke w ta rete a sou latè a? Kesyon sa a twò rèd. Kesyon sa a twò fò, ok. Sa w t ap fè? Kòman, kòman, kòman? Non, 24 è tan, yon jou. Ay, m t ap pran, m t ap pran 12 minit pou m bay, dènye, m t ap pran premye 12 minit lan pou m fè de krèy, pou m fè de bagay ke m poko janm fè. Epi, m t ap pran lòt 12 la pou m fè Bondye, pou m fè Bondye jwi l. A, epi pou m ka mouri nan bra Bondye. Ok. Mwen, ok, mwen ta renmen mouri, e an ki jan w ta renmen mouri? E a ki laj? Ooh, a laj ke m pa ka, m pa gen limit. Finalman, e m konnen apre Bondye nan syèl la, m ap viv tout aj mwen paske m gen misyon fò m ranpli. M santi ke mwen ere jan m ye a, m pa yon nèg ki kòmsi. K ap dèyè richès, k ap kouri dèyè fama. Non, m jis ap fè tout bagay yo a tan yo. Ok. E, ok, e, si, ok, si nou gon bagay, e, kouman, e, ke nou ta merite di, e ke nou pa di la, e sa li menm. On ta vle ajoute. Bon, si nou ta gon bagay nou pa di, bon, m pa ko wè l non, paske m s on nèg ki pa tèlman adivina, bon. E kisa l ta dwe ye? Bon, sa depann de ou menm. E finalman, m pa ka di w, m pa ka di w. M s on nèg ki pa adivina, m s on nèg ki pa kòmsi e mete nan nenpòt bagay, paske m pa wè kisa nou pa di, paske finalman nou rive sou tout bagay ki ta dwe pale. Ou konprann non? Men Théophile, Théophile pa bwè, li pa fimen, li pa... Ok, e sa se yon kesyon ke si w pa t rive sou li, m pa t ap menm raple l paske m pa fè yo. M pa fè yo. M pa ni jwe daza, m pa ni jwe bòlèt, m pa ni fimen, m pa ni bwè. Sa vle di se youn nan kesyon ke m pa t ap janm ka rive sou li paske m pa fè jan de bagay sa. Bwè m bwè, se bwè dlo, bwè ji. Non, e ou ka fè moun legliz, ou ka, paske ou si w pa nan bagay sa yo. E m se youn nan nèg tou, e zafè zanno, tatwaj, e bagay sa yo. Alò ti chèn mwen, m renmen mete l, men pa pou di gwo bagay, kòmsi k pral kase kou m, e fò m ap mache tou kobi, non, m mete ti bagay mwen pou m detekte kò m kiyès mwen ye. Ok, ok, ok. Bon, antouka, si gon bagay ke nou pa di, antouka, kòm moun yo gen rezo sosyo yo, donk y a poze w kesyon sou rezo sosyo yo. Bon, m panse ke a nenpòt kesyon ke yo poze m, m ap la pou m reponn chak grenn moun, e paske m panse ke nou menm nou gen dwa pa wè sa nou pa di, men moun yo menm k ap swiv nou an, yo wè anpil bagay ke nou pa di. Ok. Sèl bagay m gentan konnen lèd la li. Ou pa menm bezwen poze m kesyon. Mezanmi, bon, se te yon reyèl plezi pou nou te avèk Théophile la nan emisyon Eric on TV Show. Gracias, nos vemos la próxima, ¿cómo que la próxima vez o el próximo sábado, si Dios no ha vuelto, porque como pou tan n ap viv la, Dios está en camino, señores. Non, Bondye ta plis ke, bon, kòman m te ka di w? Dios no está en camino, Dios ya llegué. Ya llegué, ya llegué. Ya llegó yo, porque imagínate que si yo estará en camino, hubiera sido un poquito mejor la cosa, pero estamos muy apretados. Dios tiene que estar en la puerta. Bueno, mezanmi, bye bye, hablamos, ha sido un placer, nos vemos la próxima, no, en la próxima entrega con su programa de todos los sábados, Eric on TV Show por Telecanal 28. Bye bye. Felices. Kenbe la. Yes.